Stardens Production l ye. M rele madan Dekrimen. M anvi bay baton. Madan Deplimen! Madan Deplimen! Madan Deplimen! Chak lè m rele w madan Deplimen, se pou m ba w baton wi. Fò m di w m ap dekale w. M ap dekale w. M tande Stardens la ap vin pran w. Anvan l vin pran w lan m di w m ap dekale w. Oh oh. A frekan l ap fè avè m. Madan Deplimen pa w ban m kou. Ah ah! Ah! Ah bon. M kòmanse depase lè bòl. Enben, se pou mwen w vini? Sa w sezi la? Sa w sezi la? Ou pa bezwen sezi. E pa madan Deplimen w te bezwen men li wi. Se pou mwen w vini? Non, pa pou ou m vini. M vin pou madan Deplimen. E madan Deplimen w te rele. M vin pou li. Ou vin pou li? Enhen, e li w te rele. M tou fè w kado sa, e kòm m wè w pa gen. M pa prete non. Ou pa gon bagay ou t anvi di m? Kòm m wè w pa gen pou dòmi, e sa m di w wi. Pran yon ti tan pou reflechi, se bon. Men èske w konn nan ti tan sa w ap pran pou reflechi a, ki sa k ka pase nan ti tan sa? E poutèt sa w kanpe moun la tann dat sa la a? E m panse ke kanpe m kanpe w la, se sa k esansyèl la. Salut, ou sou chanèl paw la ki se Elite Production abòne pataje kite yon kòmantè pou nou pou bèl travay sa ke nou menm nap fè sou chanèl la. Nap jwenn original feyton sa sou chanèl Corie Jackson nou ka kap fè yon bon travay. Jan ke nou wèl manbo Carole kote Stardens li menm arive demare manbo Carole avèk anpil kalòt donk manbo Carole ki gen poul vin chache zonbi Stardens daprè ou batay sa kiyès nan 2 moun sa yo kap gen chans pote la viktwa Carole Stardens donk Stardens nou ka wè son gwo malfektè e manbo Carole li menm son lòt malfektè ankò kidonk 2 moun sa yo se 2 moun ki pa manje anyen ki frèt Tricha aprè Stardens te fin fèl fou e nou ka wè frè Gmax kote frè Gmax li menm te arive priye pou Ti Richa kote Ti Richa menm arive geri e pou konnya la Ti Richa se gwo frè levanjil kote lap preche levanjil lan partou jan ke nou wèl Stardens kap pase manbo Carole nan tenten Stardens ki pa pran manbo Carole pou anyen e manbo Carole aprè an nou enjoy moso epizòd sa. Humm. Fout mache. Fout kite m madanm. Fout mache. Fout kite m. Vouzan. E kote nou te fè despektan se la map mennen nou pou m ba nou bwa wi. Madanm kanpe la. Kanpe la. Mwen fout deja mwen ap vin kont vin konzen nou. Wap konn jòj. E kote nou te fè derespektan e la m pral fout nou bwa. Wap vin nan zango sou mwen. Ou sonje la? Sa k genyen si m fout sonje la? Ou sonje la? Sa k genyen si m fout sonje la? Anmwey! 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 Ou menm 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 menm, katye a la e pou ou li ye? Ou chita anpeche moun dòmi wap fè bri nan yon katye konsa? Ey, ti demwazèl, ou fè byen frekan. Ou pa frekan tou ou menm? Sa w vin fè la? Sa m vin fè la? M vin anba, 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 Nan, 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 kòman? Kòman w rele la ankò? M pa konnen non. An, ou pa konnen, men m vin la kot manbo Kawòl. Sa m tande k manbo Kawòl la. Hein, sa w vin fè la menm? Sa m vin fè? Ou fè twòp bri nan zòrèy moun. M pa konprann sa w di m nan. Chache konprann. M fè twòp bri nan zòrèy moun. E sa m di w wi. Se lè w vle rete tou menm jan avèk lòt epav ki te vin fè frekansite avè m nan? Ki epav sa? An, ou pa t konnen? Non. An, enben se li m ap bat. E vre? Wi. An, mwen pa ka fè m anyen cheri. M pa ka fè w anyen? Non. E vre? M gen bwa dèyè bannann mwen. Ou gen bwa dèyè bannann ou? Wi. Sa pou te pran yo gentan pran yo deja, ou pa ka fè m anyen. M pa ka fè w. Bon, wè m ale, m di w m p ap tounen, wè m tounen, wè m gen grenn nan mouda m. E vre? Wi. Ou pa sou sa? An konsa w annik antre la, Sa gen. ou vin di w manbo sa fè twòp bri la. Ou fè twòp bri, ou pa santi sa? Ti pitit, ou anmègde nich ou wi. Ya, e m gon pakèt bagay pou m di w cheri. Ebyen kòmanse pale avè m non bebe. A sa mande yon moman presi menn. Ou wè nou sot dòmi talè a menn, gen bagay m wè e se ou ki te sipoze wè yo. Tankou kisa? Ah, sa, yon ti kras bagay lè nou kòm, kòm nou pa nan moman la, e bagay maryaj nou n ap jere la kounya, se pa moman pou nou pale jan de bagay sa yo. Oh, m panse w ka pale avè m cheri. Cheri, m di w sa deja, aprè nou fin marye, so m a pale avè w, m a eksplike w tout bagay. Kòm e bagay maryaj nou n ap jere la kounya, li pa enpòtan. Sa e pa Stardens? Ban m avanse pou m wè. Letènèl la, menm pwoblèm sa Letènèl ap pran pwoblèm sa l mete l sou do l l ap rezoud pwoblèm sa pou ou. Ou konn pwoblèm mwen? M pa bezwen konn pwoblèm ou, men Letènèl gwo ponyèt la, nèg, nèg ki anlè nan syèl la, l konn tout sa k ap pase nan vi w. Paske pa gen anyen ki pèsonèl a pèsonn sou tè sa. Paske Letènèl konn tout bagay. Poukisa n pa deside fè yon chwa? Chwa a se vin jwenn Letènèl li ye. Paske se nan Letènèl ki gen tout sa k bon yo. Nan Letènèl ki gen repo pou nanm. O gran jou ki gen pou vini an. Aprè Stardens fin fann figi manbo Carole ansanm avèk kalòt, ebyen manbo Carole li menm l al pase raj lan sou lòt zonbi ke li menm li genyen yo. Donk sèt fwa si li pa rele madan deplimen ankò, li rele lòt zonbi yo kote ke li fann yo ansanm avèk gwo tonton kout baton. Frè Kenslove ki pa janm sispann ap bay levanjil la kote frè Kenslove Stardens li menm te arive manke manje frè Kenslove ebyen frè Kenslove li menm kap mache bay levanjil lan patou nan zòn nan kote ke Anpil moun pa vle kwè nan levanjil sa ki se levanjil gwo ponyèt lan da jan ke nou wèl se nan Jezi ki gen tout bagay malgre ke anpil soufrans nan feyton sa kote ke nou ka wè ke manbo Carole se yon moun kap fè anpil mal e pa sèlman manbo Carole e Stardens ankò ki yon lòt tèt chaje ankò e si Stardens pa poze lap rankontre avèk manbo Carole jan ke nou wè Stardens pase manbo Carole nenpòt 4 kalòt ann enjoy moso epizòd sa. Dat m pa wè w menm, ou te mouri a? Ou resisite? Mouri? Hein. Ki mouri sa? M pa kwaze w lontan sou chemen m non mwen. Mwen menm tou. Mwen m panse pati w pati wi. Kesa? Bon ou menm Milou, manman w apèn mouri pou gentan ap flann a nèg nan tout lari la. Eyy pitit fi wo. Tande w pedeng pedeng, bon banm di w. Pou sot lakay ou a bouch ou bose ou fè m tounen pat ou fè m tounen dlo. Kounye a vin e sou nou vin bose bouch ou. Bon sak pou di e pa ou k touye l. Bon e pou sa w kanpe nou nan lari a la? Talè, ban m poze w yon kesyon. Zanmi w mwen ye? M pa bezwen zanmi w non, men fò w konnen manman w apèn mouri. Foure bouch ou nan sa k gade w. Ay fout, fout mwen kalòt. Fout mwen kalòt nan kisa? Oh! E paske pitit fi sanwont. Eh, kijan? Ki fè l ap flann ansanm avè w. Sa k pou di w si w pa ou k touye madan depi. Stardens. Wi, sa w tande a wi. Enben m aprann ni ou ni Stardens wrong wi. Ou pa gen Oh oh Stardens devan w dèyè wi. Ou mazora. An e nonm ou li ye? Wi nonm E sak fè w t ap pèsiste m nan la? An chè e an zo. E vre? Wi, e sak fè w fistre? Epi fout ou deyò la. Fout ou deyò la. M ap soti menm wi. Banm lè m fè travay mwen. E pa pè m pè w non. Fout ou deyò. Men m konnen m gen bwa dèyè bannann mwen. Depi w fin pale de Stardens lan la pa pou. M ap soti menm. M ap soti. Ou pa konnen m gen bwa dèyè bannann mwen. Gen bwa dèyè bannann ou. Salòp sal. Gen bwa dèyè bannann ou. An nou wè w menm. M poko fin avè w non. M poko fin avè w. Kalòt la. Anmwey! Woy! Woy! Se manman w ou te bay kalòt la? M pa fout konnen non. Men figi m wi, bay yon lòt ankò non. M pa fout konnen. Ou pa t konnen. Ou pa t konnen. Madanm langyèt manman w konnen. Anmwey! Woy! Anmwey! Mache, mache, mache. Sa pi rebèl ke madan deplime. Mache. Menm lè li k te touye l sa pa regade w, foure bouch ou nan sa k gade w. Moun bò isi yo gon sou moun Ban m di nou yon pawòl, paran pa dwe fè byen a pitit menm. Pou sa mwen madan deplime fè pou ou, pou e sa w rann li la. Tankou se kras manje ou te konn al dèyè kay madan deplime kounye a w regrèt kras manje ou pa yo te kraze asyèt ou a yo te kraze plat ou a deja wi. Men ou menm Milou, ou bouzen. Kisa w di la? Ou bouzen m di. Milou jan ke nou ka wèl ki arive dezapwouve ti demwazèl la kote ti demwazèl la arive trete Milou bouzen devan Stardens ebyen Milou soufletel jan ke nou wèl donk nou poko konn kòman sa pral pase ant Milou e ti demwazèl la jan ke nou wè Stardens li menm arive blaze ti demwazèl la ankò devan Milou. Donk Stardens nou menm ke jan ke nou wè misye se youn nan nèg ki pa manje anyen ki frèt e ki pa pran presyon nan men kèlkeswa moun ke li ye an. Pa bliye abòne, pataje, kite yon kòmantè pou nou. Donk nan epizòd kap vin la nap diw plis sa ki kapab fèt nan epizòd kap vini an. Pa bliye manbo Carole li menm prepare pou Stardens li pral gen poul voye zonbi atake Stardens a midi tapan Stardens kap tann tout bagay sa yo ansanm avèk fòs paske se 2 gwo fòs kap goumen nou pa konn kiyès kap gen viktwa si se manbo Carole si se Stardens. Jan ke nou ka wè Milou li menm stil toujou ansanm avèk Stardens kote ke 2 moun sa yo pa janm sispann ap damou kote Stardens li menm te arive sove Milou nan epizòd ki te pase yo donk nou tap gade kote Stardens li menm ta pral sove Milou e Stardens ki prè poul marye ansanm avèk Milou èske Stardens li menm pa pral pran zonbi madan deplimen donk fèl vin nan maryaj la kòm son nèg ki vrèman parèt tou pwisan kidonk nou poko konnen kisa Stardens menm ap fè e Stardens ki deklare ke l te ka pran madan deplimen men se paske madan deplimen frekan donk tout zonbi yo se zonbi ki frekan e zonbi kay manbo kawòl pa respekte l nap wè pou yon lòt.